yo, wè kiyès sa, sa Michael Guirand vibe la. La, m pral fè yon ti sirèt pou nou. Nòmalman m ta sipoze di ma dictée, ma diction, but sirèt la di fò m di Addiction Media avè w m ap mache. Bon bagay. C'est une très belle chanson. Mwen menm fò m di mizik sa se yon mizik otomatikman ki rive sou mwen. Mizik sa sòti avèk tout videyo, men mizik sa ki penn yon reyalite de tous les jours. Gen de nèg ki deside bat madanm yo paske yo pa dakò ke madanm yo konpòte yo de tèl ou tèl manyè. Men gen de nèg tou ki just di tèt yo ke yo prefere aji tankou manfouben, yo pa bezwen moun foure bouch yo nan bagay ki pa regade yo, yo pa bezwen moun foure bouch yo nan bagay ki pa konsène yo. Ou pa detektiv prive, ou pa bezwen ap veye madanm mwen, ou pa bezwen ap tcheke kote madanm mwen ye, kote madanm mwen te antre, paske mwen menm mwen just vle viv avèk moun ke m renmen. Donk m panse ke se yon mizik ki petèt retrase de istwa de moun, de moun ki di tèt yo ke yo prefere gen yon madanm ke yo pa bezwen konn sa y ap fè, yo pa pral nan telefòn madanm yo, yo pa bezwen li mesaj madanm yo, yo pa prale nan computer madanm yo. Men gen de nèg ki di ke otomatikman jwenn de okazyon pou yo verifye telefòn madanm yo, y ap fè l, paske yo bezwen konnen èske madanm yo se pye lejè. Bon, mwen menm, m ta renmen konnen, oubyen m ta renmen nou di m ki bò nou panse m kanpe pa rapò avèk konpòteman, kòmsi de balans pou wè kòman tèl moun ap viv, èske moun sa a dakò ke li gen yon madanm ki ka soti lè l vle, li ka antre lè l vle, li ka fè sa l vle paske li gen libète l, se pa mare l mare, se marye li marye. Menm jan tou gen de nèg ki di ke yo pa dakò pou fanm yo ap veye telefòn yo, pou fanm yo pral nan telefòn yo. Bon, bagay sa yo dèyè m mwen menm, bagay sa yo dèyè m, devan m ap avanse. Telefòn mwen ka rete nenpòt kote, madanm mwen ka fouye telefòn mwen jan l vle. Dayè, madanm mwen gen modpas mwen. Sa vle di, m panse m se yon nèg ki ase ouvè nan relasyon m. E bon, m pa pral mande pou chak moun swiv mwen menm jan an, piske chak moun gen bagay yo ap jere, chak moun gen kondisyon yo, gen disiplin yo nan lavi yo pou yo jere. Men mwen menm, mwen pa nwi, mwen pa nwi. Telefòn mwen atè, computer mwen atè, iPad mwen atè, e tout kòd yo se menm bagay lan. Sa vle di, whatever sa w vle an, ou ka verifye telefòn mwen, paske mwen m pa nwi, m pa gen anyen pou m kache. Donk, m panse ke se mwens strès, mwens pwoblèm, mwens pè, e ou pa gen pou ap veye, e èske si w kite telefòn ou la, madanm ou pral veye, èske madanm ou pral fouye. Byen evidaman, fò n konnen tou ke gen de fanm ki natirèlman pa fè mari yo konfyans, oubyen gen de mari ki natirèlman pa fè madanm yo konfyans. Sa vle di whatever the way it is, y ap toujou al gade pou yo wè èske gon ti bagay ki pa deranje. Men mwen, m gon ti konsèy pou nou chak la. Sèl konsèy m genyen pou nou, se ke jodi an, fòk nou di tèt nou tou ke si nou bezwen viv san mwens strès, si nou bezwen viv san mwens pè, I mean, a mwens pè, e fòk nou kapab fè youn konfyans, youn lòt konfyans nan relasyon an. Make sure ke ou pa pè, wi, pou kite telefòn ou yon kote, men lè sa a kounye a fòk gon bòn konduit, e fòk gon yon bòn konduit de vi pou w di tèt ou ke ou pa gen ankenn anyen pou kache, ou pa gen anyen pou krenn, paske telefòn ou la, se sa ka rive, se telefòn prive w, ou gen biznis ou, amwen ke gon nivo de djòb ke w ap fè. Pa egzanp, gen de djòb yon moun ap fè, madanm ni pa ka al nan telefòn li, madanm ni pa ka swa ale sou iPad li oubyen computer l, paske li ka konpwomèt de bagay. Sa fò nou dakò avè l. Fò nou dakò avè l. Gen de nèg, gen de djòb y ap fè, yo pa ka dakò ke madanm yo al sou telefòn yo. Yo pa ka dakò ke, gen de djòb yon mari ap fè tou, yon madanm ap fè tou, li pa ka dakò ke mari l al sou computer l oubyen ale sou telefòn li. Paske gen de bagay ki konfidansyèl nan telefòn nan, ke madanm nan oubyen mari a ka konpwomèt si l wè yo. Sa se diferan. Men ou menm k ap viv yon vi nòmal, e ou wè sa m ap di w lan, ou vle viv san strès, ou vle viv san pè, enben, ou ka kite telefòn ou atè, man. Kite telefòn ou atè, bay madanm ou kòd telefòn ou, bay mari w kòd telefòn ou, konprann? Viv yon vi ouvè, e anndan kay la, lè sa a, e m panse ke ou p ap strese, ou p ap tonbe stroke, e ou p ap, ou gen yon ekip maladi ke ou p ap genyen, menm jan avè m. Amateurs du bon compas, désormais, vous avez une nouvelle adresse pour écouter du bon compas. Boost Radio, la radio de votre vie.